sèl. Gen anpil fanm ki eseye, menm si l pran yon sèl chat, malgre l kite konn sa m vle, li koupe l yon sèl fwa. Hey, chante! Li ka enposib paske m gen. Mwen vle yon fanm pou wè l, yon fanm ki bèl, yon fanm fidèl mwen vle. Li ka enposib paske m gen. M pa vle pran nan trouble si li chaje boy. Mwen vle yon fanm pou wè l, yon fanm ki bèl, yon fanm. Tout moun chante! Salut et bienvenue sou chanèl Benjini an. Jodi a, mwen pote yon nouvo video pou nou ki pral pale nou de yon atis ayisyen ke anpil nan nou konnen, ki ap fè anpil pale de li, ki se Trouble Boy. Nan video jodi a, mwen pral esplike nou de A a Z kiyès ki Trouble Boy la. Pa ezite bay video sa yon like si ou apresye ide a, e abòne avèk chanèl la si ou poko fè sa, e aktive ti klòch notifikasyon an yon fason pou pa rate okenn video sou chanèl la. Lè ou fèl konsa, YouTube ap voye yon notifikasyon pou ou sou aparèy wap gade video sa a chak fwa yon video poste sou chanèl la. Gade video sa avèk anpil atansyon jiska lafen pou ou ka konnen tout bagay de Trouble Boy tout bon vre. Tout sa ou dwe konnen de atis sa ki rele Trouble Boy la, enstale w byen pou al dekouvri l ansanm avè m. Trouble Boy ne le 19 desanm 1989 nan ti bout tè peyi Dayiti, pi presizeman nan vil Okap Ayisyen. Bon non li se Lordwensky Jolissaint. Trouble Boy orphelin de mère, grandi nan yon fanmi kouzen kouzin, matant e sa grand-mère. Trouble Boy konnen papa li an 2000, papa Trouble Boy se yon dyaspora, fason yo di l nan langaj ayisyen an. Manman Trouble Boy se te yon pwofesè lekòl. Manman Trouble Boy se te yon moun ki te sevè e ki renmen pataje e ki renmen moun. Trouble Boy pa gen anpil souvni de manman l, li te gentan pa t ap viv avèk manman l lè manman li te mouri. Nan anfans Trouble Boy, li te renmen tande mizik, li tande tout tip de mizik e li vin tonbe sou hip hop aprè lanmò manman l. Se te an 2009, 2010, Trouble Boy te deside rantre nan mizik. Trouble Boy vin fè konesans avèk rap kreyòl dans le temps. Rap kreyòl nou wè ki genyen jounen jodi a, se pa li menm ki te genyen dans le passé. Jounen jodi a, se yon lòt rap kreyòl. Kòm nou pa vin pou nou pale w de rap kreyòl, nou vin pale w de Trouble Boy k ap fè yon siksè enkwayab nan milye rap kreyòl la. Trouble Boy te konn fè mizik pou li trip bay zanmi nan antouraj li tande. Li pa t pran mizik lan oserye konsa. Trouble Boy vin jwenn yon apèl de Brother Dread TV avèk yon sèl grenn mizik li te genyen alepòk ki t ap mennen, ki t ap kraze tout peyi a ki se Queen That Moto. Trouble Boy se youn nan atis pou nou siveye nan rap kreyòl la. Trouble Boy grandi, mwen te kapab di li evolye. Nan dimansyon Trouble Boy travay, li travay tankou nèg ki sou sèn entènasyonal. De 2010 a jodi a, se pa menm Trouble Boy la ki la. Se yon atis pou yo siveye de lwen e de prè ki ka mennen rap kreyòl la nan nivo entènasyonal. Mwen mete Trouble Boy nan menm nivo avèk nèg PNL yo, menm si Trouble Boy rap an kreyòl, se toujou menm tandans lan yo fè. Se manadjè Trouble Boy la vize lòt mache ki fè menm tandans avèk Trouble Boy, nou kapab jwenn yon feat Trouble PNL. Sa t ap pèmèt nou elaji kad rap kreyòl la. An 2011, karyè li vrèman kòmanse aprè lanmò manman l avèk yon mega hit li te fè ki te rele Queen That Moto. An 2012, Trouble Boy sòti premye albòm ni ki te rele Stand Up Epi Tande. Yon albòm ki te gen 9 mizik sou li, albòm sa pa t vrèman fè gwo siksè men ki te vann ase. Sou albòm sa w ap jwenn yon mizik tankou Queen That Moto ou Aba, Bouki e Malis e Apèl Manke pou mwen site sa yo sèlman. Nan karyè mizikal li fè anpil gwo kolaborasyon avèk anpil gwo atis nan rap kreyòl la, tankou Wendyy, Mag Max, Steeve Dee Brian pou mwen site sa yo sèlman. Aprè plizyè ane de siksè Trouble Boy fin fè avèk yon mizik tankou Vwazin lan e Raz, li pral sòti dezyèm albòm li an 2017, yon albòm ki pa t fè twò gwo siksè, men sa pa anpeche. Trouble Boy se youn nan atis ki jenere plis ke 1 milyon vi a chak videyo li sòti sou chanèl YouTube li a. E se atis rap kreyòl jenès la plis tande. Albòm sa te rele Pral nan peyanm pou yo e li te genyen 11 mizik sou li. Sou albòm sa w ap jwenn yon mizik tankou Pral nan peyanm, Kòkòt a manman yo, Marasa e On ne peut pas être ensemble. Sou albòm sa w ap jwenn anpil gwo kolaborasyon tankou Medjy, Fatima e Chichi. Aprè plizyè ane de siksè avèk yon mizik tankou Pásame la botella e Sexy Chocolat, Trouble Boy pral sòti twazyèm albòm li an 2021, yon albòm ki sòti nan mitan yon pandemi k ap vale tèren. Albòm sa rele L'aventure continue, vant sinyati albòm sa fèt nan vil Kap-Ayisyen, nan vil kote Trouble Boy pran nesans. Sou albòm sa w ap jwenn 3 gwo kolaborasyon tankou Fatima, Rebecca e Zama. Sou albòm sa w ap jwenn yon mizik tankou Premye fwa m damou, M pa ka afiche e M ap priye pou ou. Videyo mizik sa yo disponib sou chanèl YouTube Trouble Boy Hitmaker. Mwen ankouraje nou al tande tout mizik ki sou albòm sa sou sit ki legal yo. Trouble Boy kreye kont chanèl YouTube li a sou non atis li ke nou tout konnen ki se Trouble Boy Hitmaker. Trouble Boy gen videyo mizik sou chanèl YouTube li an ki gentan jenere 1 milyon vi deja. Trouble Boy pataje mizik videyo sou chanèl YouTube li an. Li gentan mete 43 videyo an total sou chanèl YouTube li an. Trouble Boy akimile 44 465 639 vi global sou chanèl YouTube li an. Kounya, mwen kwè nou konn tout bagay de Trouble Boy, pa neglije pataje videyo sa avèk yon zanmi w, yon fanmi w ki t ap fè yon diskisyon avè w sou sijè a. Nan espas kòmantè yo, di m kisa ou panse de Trouble Boy. M ap remèsye tout moun ki rive nan fen videyo sa. N ap kwaze m sou menm chanèl la ki se Bendjini.